Sa flou. Woy tande koze! Si w ale nan store epi lè w rive w ap achte yon sandal oubyen yon soulye. Lè w rive lakay ou, ou wè yo ba w yon grenn goch, yon grenn dwat. Sa w t ap fè? M ta pral chanje l. Ta pral chanje l. E lè w al chanje l, ki grenn ou t ap remèt? Yo ban m yon grenn goch, yon grenn dwat. M t ap remèt grenn dwat la. Grenn dwat la. A, ou t ap kenbe goch la? Wi, pou m chanje l. Ok, kounye a, lè w remèt grenn dwat la, ki... Kounye a, lè w remèt grenn dwat la, kounye a, ki grenn ou pral pran? Oh my God. Non, konprann byen. Oh, sa flou. Men non, li sipoze yon dwat, yon goch. Yon dwat, yon goch. Oh. M panse se tou de dwat yo ban mwen, yon dwat, yon goch. Non, mwen di w yon goch, yon dwat. Oh. M panse sa pase. Sa.